Yo, wè nan lavi, lè w wè yon moun gen yon andikap, ou pa dwe souzestime l. Sa k ta di Billy ta vin nan sitiyasyon ke l ye a? Men, se konsa lavi a ye, papa. On jou w te sou de pye w, epi on lè on ti senp bagay ka rive epi ou andikape. Sa k ta di sa menm? Èske si m poze w kesyon sa a, ou ka di m sa k fè w bèl konsa? Menm mwen m pa konnen. Kòman sa? Sa vle di ou vle di manti m ap bay? Sa ka rive wi. Non, m pa ka bay manti. Sa vle di ou pa kwè nan ou menm? Ou tande m di sa la? Ok. On rèv ou te fè yè swa? Non, sa pa on rèv. Bon, ou wè m anfas ou ap pale de rèv. Non, sa ka rive tèt la ka on ti jan cho. Jen, kòman w ye menm? Ah, mwen la konsa pitit ou konnen. M ap batay. Ou konnen lakay ou m ta prale la? E vre? Ebyen non byen an kote la paske pa t ap jwenn mwen lakay la. Poukisa w tris konsa cheri? Sa sa ye la? Sa w fè la? Pa repons ou te bezwen? Wi, se yon repons. M te di se yon repons m ap tann nan men, men m wè se yon bèy ou voye sou mwen, sa sa ye? E kisa m voye sou w la? Sa vle di sa w voye sou mwen an se li k repons lan? Oh wi, ou pa t wè sa pa yon repons? Poko, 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 poko. Men m wè sa gen san ta yon pise. Kisa pou l te ye? Dlo doub li te ye?